Jodi a m vin enspire nou avèk istwa yon dyaspora afriken ki t ap viv ann Ewòp, ann Angletè, ki retounen lakay li, l al kreye yon pak. Se yon espas ki te egziste, ke fanmi l te posede lè li te fèt, se la l fèt, men li kite peyi an, li al viv aletranje, epi paran yo vin mouri, li vin eritye tè sa a. Kounye a, li retounen sou tè a, se lè sa l ap aprann ke tè sa a gon gwòt ladan ki te abite lan tan lontan yo. Kounye a li menm, ki se yon atis, kisa li fè? Li deside pran yon akeyològ ki pou vini, vin fè rechèch pou li. Vrèman, yo konfime ke wi, espas sa a te okipe pandan lontan lontan yo pa de premyè nasyon oubyen de nasyon ansyèn. So, se lan sans sa, li menm ki se yon atis, li di li pral kreye yon pak. E li pral kreye des objets d'art, li menm, pou li kapab atire touris, pou li kapab fè Afriken konprann istwa yo. Tout sa n ap gade yo la, se li menm ki kreye yo ak pwòp men li. Li kreye yo pou li kapab, m te ka di, rekonstwi, eseye rekonstwi lavi moun sa yo lan tan yo t ap viv lan. Mesye sa, li fè dè mèvèy. Mwen pa ka pa pataje videyo sa a avèk nou pa le fè ke li enspire nou pou nou wè ke si reyèlman nou vle, nou kapab montre yon lòt vizaj de Lafrik. Nou kapab demontre yon lòt vizaj de pèp nwa. Nou kapab reyèlman fè de bagay ekstra. Mes amours, abòne ak chanèl Marie Gérald la. Fè kòmantè, pataje videyo yo e sitou ba nou like lan, sa ede nou avèk algorit YouTube lan. Ann ale. Kòm mwen di nou, mesye sa, li fè de bagay ekstraòdinè. Ekstraòdinè. Mesye sa, avèk men li, li fè tout bagay sa yo. Kounye a menm, kay sa ke nou ap gade an, avèk tout wòch ozalantou l yo, se li menm ki fè l avèk men l, wòch yo l kraze yo, li fè l avèk men l epi l fè yo pyès pa pyès. Menm kote nou wè non pak la ekri an, se moso boutèy, se boutèy li kraze, wè, ki make Abetis Park lan, se moso boutèy Stone Age Park lan, se avèk moso boutèy li fè sa. Li fin fè espas lan epi l kraze moso boutèy, li kole yo ti moso pa ti moso, li ekri non espas lan avèk de bagay ke w pa ta menm imajine. Nou menm nou te ka pral chèche bagay gwo sesi, gwo sela. Bon, non! Li moso boutèy. Li pran boutèy ki menm koulè a, epi li di l ap ekri non espas la. Sa vle di ke se yon bagay ki p ap janm blaze, lapli p ap ka fè l anyen. Epi li fè l. Epi li kreye espas sa a, li di moun yo te konn lage fatra ladan l. Kounye a li fè netwaye l. Epi w ap gade verdure lan. W ap gade bote espas lan ke mesye a kreye an. Gade, yo di w pa bat bravo pou moun, men li merite yon bat bravo. Li merite yon gwo bravo. Kounye a w ap gade jèn yo vini, yo vin danse, yo vin fè pase tan, yo vin pran plezi yo lan espas sa a. E gwòt lan sou anba. Gwòt lan poko fini, se sa k fè reyèlman moun poko ka al vizite l jan yo ta vle, men li kòmanse prepare espas lan. Mwen menm, mwen vle pataje imaj sa yo avèk nou, pou nou wè pyebwa sa l ap monte a, se egzakteman sou tèt gwòt lan. Se yon pyebwa ki la depi dèzane, se egzakteman espas sa. Men gwòt lan ke li ap montre a la, li poko fin fè travay gwòt lan, li bezwen netwaye l moso pa moso, epi rekreye de zimaj oubyen de zar ki, ke l panse ki te egziste lan tan lontan yo. Tout sa nou ap gade yo la, se li menm ki fè l avèk men li, paske li vle kreye yon istwa, li vle kreye yon espas kote ke moun kapab vini, vin detann yo, vin aprann, vin manje, vin nan fè maryaj, vin fè tout sa ke w vle. Epi, Wodemaya avèk zanmi l lan ale Tayo, avèk zanmi l lan Tayo, yo ale pou y al ede li fè yon, bati yon kloti ozalantou de pak lan, paske bèt oubyen moun ap vini, vin fè salte. So yo bezwen klotire espas sa. So, de mesye sa yo ale pou y al ba l ankourajman, pou y al ba l sipò la, epi pote yon sòt de kotizasyon pou li, pou fè espas sa vin pi bèl. Sa se de bagay konn di moun yo, ou wè li kreye restoran la, sa vle di lè w vini la, ou gen dwa pran plezi w, manje, ou byen respire, epi apre sa w al lakay ou. Se kòmsi, sa k fè m kòmsi enpresyone, se pa le fè ke se pa yon pil bagay. Ou pa bezwen yon pil bagay pou w kreye yon espas osi apezan. Se Wodemaya ki sot siyen chèk lan la pou yo ba li, men chèk lan nan men Wodemaya li pral ba li pou ede li klotire espas la. Tout sa w ap gade yo la, se de bagay ki te la, men ki te kache anba fatra. So li netwaye tout, kounye a w ap gade wòch yo, jan wòch yo bèl, jan tout bagay yo bèl. Yo pa t konsa, se yon pil fatra, se yon depo fatra yo te fè la. Li vini, li retire l, li netwaye, li fè espas la vin tounen yon jwayo, yon bote kote ke ou anvi ale, ou chita avèk yon liv nan men w, al respire. So, Wodemaya t ale pou li ankouraje li nan sa l ap fè a, pote yon chèk pou li, pou li kapab klotire espas lan. Paske kounye a, moun nan zòn yo, oubyen gran paran nan zòn yo, oubyen grandan nan zòn yo, oubyen m te ka di, jan yo rele yo an Afrik lan, adilt ki nan zòn yo, yo deside, gen lòt tè ki te ozalantou de pak li an, kounye a yo ba li tè sa a pou yo fè l vin, espas la vin pi gwo, pou plis moun kapab vizite, pou yo kapab rale plis touris. So, gen de bagay ekstraòdinè sou entènèt lan. Se pa sèlman al sou entènèt lan e ap gade moun k ap fè tenten, k ap joure moun, k ap di betiz, k ap bwase ren. Se pa sa sèlman k sou entènèt la. Ou ka al sou entènèt la, ou aprann, ou wè bèl bagay ki enspire w, ou di si lakay mwen te bon, m te ka ale m fè yon bagay konsa, men pou le moman nou konnen jan lakay ap fè a la, lakay se kouri l ap kouri dèyè pitit li, li di yo pa vini, se gwòt la ankò l ap monte, men ki kòm mwen di ki poko fini. Lakay ap kouri dèyè pitit li yo, alòske nou te ka tounen lakay, gen anpil bagay ke nou ta kapab fè san ke nou pa bezwen milyonè, san ke nou pa bezwen gen anpil bagay nan men nou. So se espas sa mesye sa bezwen prepare avèk tout objè ke li ap fè manyèlman yo pou li kapab rale plis touris ki pou vini nan zòn nan. Non sèlman lè yo vini nan zòn nan, y ap aprann de istwa zòn nan, pral gen gid touristik ki pral eksplike yo istwa zòn nan, kisa k te pase, kòman vi an te ye nan epòk sa, e an menm tan tou moun sa yo kapab depanse nan ekonomi lokal la. Epi otomatikman tou sa ap kreye travay pou moun ki nan zòn nan, sa ap kreye yon sòt de revni pou moun ki nan zòn rekile sa yo ki pa t gen anyen nan men yo. Nou an Ayiti, nou konn konbyen gwòt k ap gaspiye? Nou konn konbyen gwòt yo di se dyab ki ladan yo, moun pa janm frekante yo? Mwen menm, m raple m peye yon pil kòb pou m al vizite yon gwòt Washington. Epi lè m soti, m di, sa m sot gade la a? Ou pa wè sa w sot gade a? Alòske lakay nou, nou gen yon pil bon bagay, des chefs-d'œuvre lakay nou. Nou kite yo gaspiye, nou pa konn valè yo. Epi nou tout, malerezman, enkliyan mwen menm, se kite n ap kouri kite peyi a al pase mizè lòt kote, al kite moun ranse avèk nou, al kite moun imilye nou, alòske lakay nou te kapab fonksyone byen, nou te kapab viv byen. Si reyèlman gen yon volonte, si reyèlman moun ki gen pouvwa pou fè sa pou yo fè a, yo fè l byen, si gon estrikti an plas. Malerezman, pwoblèm Ayiti se yon kesyon de estrikti ki pa an plas, sa yo rele jistis la menm, li pa egziste kounye a. M gen enpresyon si w bezwen jwenn yon ti minimòm de jistis, w al mande tonton Izo, oubyen m pa konnen kiyès moun k anba, oubyen Ti Lapli, kiyès k anba yo, kiyès ki okipe palè jistis la, paske palè jistis ki, m te ka di, pi gwo espas ke yon pèp te ka genyen, ou tande se bandi ki okipe l. Sa vle di ke nou prèske pa, nou pa egziste. Nou pa gon peyi ankò. So, jan de bagay sa m di tèt mwen, m pa ka pa pataje avèk nou. M pa ka pa fè nou wè yo, paske defwa lè nou ale sou rezo sosyo yo, nou ka pa ap chèche jan de bagay sa yo, oubyen tou depi nou wè se anglè tou nou pa al gade yo. Dèfwa mwen menm mwen gade yon seri de bagay, menm lòske lan lòt lang ke m pa konnen, m gade imaj lan. Paske imaj yo, ou kapab aprann atravè imaj yo. Se enteresan, itilize rezo sosyo yo a bon esyan pou n edike tèt nou, pou n aprann istwa nou, pou nou kapab enspire epi repwodui sa ki bon yo. Mes amours, se sa ke m t anvi vin di nou. Gen anpil bon bagay sou entènèt la, e ou pa bezwen milyonè pou reyalize rèv ou. Ou pa bezwen milyonè pou fè yon bèl bagay. Piti piti, ti kal pa ti kal, nou ka kole pyese an priyan Bondye ke te ka di, gang an Ayiti yo ba nou yon chans. Alò, mes amours, se sa ke m te vin pataje avèk nou ankò yon fwa. Kòm dabitid, pataje videyo yo, fè kòmantè, sitou ba nou like lan, sa ede nou avèk algoritm YouTube lan. E pa bliye abòne ak chanèl Marie Gérald lan. Anpil nan nou gade videyo yo, nou pa abòne. Nou bezwen chak grenn nan nou pou nou kapab kontinye fè travay la. Kòm nou wè ke mwen menm mwen pa fokis sou yon sijè, mwen pale de tout et de rien. M fon po gaye, m fon plon gaye. Men nou ka wè ke nou pa tande m pandan dè e dè semèn, se jis mwen te gen yon peryòd difisil. M panse ke m ap retounen an fòs. I love you all. Bisous, bisous.